Jezi Kris beni w, Bondye lavi a antre lakay ou, m salye w, nou se zanmi w frè Tessa. Jodi a m pote 3 bagay pou ou. Wè, depi w wè 3 bagay sa yo, ou rive kontwole yo, konnen w se yon moun ki prè pou syèl. Konnen syèl ou deja nan pla men w, syèl ou garanti. Nimewo 1, depi w wè w se yon moun ki ka kontwole emosyon w, konnen ou se yon moun ki ou fè yon gwo pa an avan. Nimewo 2, depi w wè w se yon moun ki ka kontwole bouch ou, gen moun se bouch yo ki kontwole yo, men depi w wè w gen chans, Bondye fè w favè sa a, ou ka kontwole bouch ou, monchè, w ap mennen. E twazyèm bagay, depi w wè w ka kontwole anba ti vant ou, gen moun se anba ti vant yo ki kontwole yo. Men depi w wè ou menm ou gen kontwòl anba ti vant ou, depi w wè w gen 3 bagay sa yo, depi w wè w ka kontwole emosyon w, gen moun se emosyon yo ki kontwole yo. Depi w wè w ka kontwole bouch ou, gen moun se bouch yo ki kontwole yo. Depi w wè w ka kontwole anba ti vant ou, 3 bagay sa yo sifi pou w al nan syèl. Ke Bondye beni w, n ap mande w toujou rete pozitif, pa detounen ni agoch ni adwat, men rete pozitif. Ke Bondye lavi a pran swen w e soufle sou w maten an, dans le nom de Jésus. Shalom, shalom.